Lè n gade volim moun ki deplase vin isit lan, sa montre pèp la ranmase chanpyona a. Nou vle pwofite moman sa tou pou m di peyi an, m pa te la. M prèske fè yon mwa deyò. Nou antre e lendi k ap vini, sètadi demen, nou pral Pòtoprens. Nou gen yon kont avèk prezidan Vertilaire pou l ban nou yon ti ide pou l fè jesyon tan li fè nan konsèy la. Nou gen yon kont avèk prezidan konsèy la. Nou gen yon kont avèk lòt moun ki nan konsèy la. Nou gen yon kont avèk yon seri de diplomat. Sa vle di, apati de lè nou monte Pòtoprens, anviwònman politik la pral chanje. Paske, pitit Desalin, nou gen yon repons pou nou bay. Si n satisfè, n ap gen yon repons. Si n pa satisfè, nou ap gen yon repons. Nou vle di pèp ayisyen tann nou. Semèn k ap vini nou pral pale nan peyi a. Nou pral pale pou n denonse moun ki lakay yo, yo te mete deyò jiska prezan yo lakay yo. Nou pral pale pou lavi chè. Nou pral pale pou ensekirite. Nou pral pale pou konsèy prezidansyèl sa a ki pa respekte angajman l avèk pèp ayisyen an. E se te a pa mache, nou pral di peyi a nan kèlke jou, sa k pral fèt 7 fevriye. Nan sans sa a, nou remèsye lemonn, nou remèsye pèp ayisyen an ki te deplase an mas vin asiste nan final sa a antre Tonton avèk Treziye. Pèp ayisyen, Moïse Jean Charles p ap dòmi. Nou pa gen enterè pou n ap vanse kapital politik. On peyi pa ka gen ensekirite. Nou pa ka lanse nenpòt mouvman. N ap goumen avèk lòt estrateji pou n demaske sa ki la nan pouvwa aktyèl. Pèp ayisyen, nou tande y ap pale de eleksyon. Èske kondisyon reyini pou eleksyon? Non! Èske nou sanse nou ta anplas nan eleksyon? Donk, nan sans sa a, mwen pwofite nan final chanpyona foutbòl Jean nan pou m di peyi an, yo pa bezwen de dout, yo pa bezwen dekouraje, yo pa bezwen demobilize. Nou vle rasire yo, peyi a pa p pwote pèp la. E jodi a, nou wè gen yon metye nan peyi a. Anpil moun ki gen metye sa yo, yo pa wè lòt moun pou yo atake. Moïse Jean Charles pa ka fouti yo kote nou. Endistri a. Nou pa bay lajan nan katye popilè pou zam. Se pa nou ki kreye ensekirite a. Se pa nou ki met bandi nan men nou. Se pa nou ki manje fon Petro Caribe. Gade m ap viv nan peyi an, mwen nan peyi an aprè lakay mwen. M pa konprann pou se nou y ap atake. Pèp ayisyen, moun k ap atake nou yo, se moun yo peye nan endistri pou destabilize nou, pou sa ka aktyèlman. Men lalwa de kama egziste. Senatè Moïse, èske sa ta vle di pitit Desalin regrete lefèt ke li te rantre nan CPT a? Nou di w, nou pral gen plizyè konferans apati de demen. E aprè sa nou pral pale avèk peyi a. Se pran nòt, nou te salye lemonn antye. Mèsi anpil. Silans nou vle di yon bagay. M tande moun ap di, fò y pran rezon. Non! M ap fè rapèl pou tout peyi a. Minis agrikilti, on sèl sèvis li rann nou. On seminè l te fè nan Nòdès pou 30 jèn. Aprè sa, men yon pwojè pa kite l fè nan peyi a. Yo gen lajan! Y ap gen lajan nan trezò peyi a. Yo pa fè depanse. Se pou sa sèl. Pou sèl rezon, pou konbat kolè. Men, pou konbat nan dlo, se pa jou. Èske manm CPT sa yo pa merite arete aprè 7 fevriye? M di ou, m gen reyinyon dè demen m ap kòmanse fè yo, e aprè, m pral pale avèk peyi a. Mèsi. Tande, nou gen tout sa pou nou nan men nou kòm zouti pou nou goumen. Ekoute, plan nou gen kont nou pa gen la se pa yon plan nou ka devwale. Men Ayisyen mèt tann nou. Nou pa anti, okontrè, eleksyon. Aba CPT vòlè! Aba CPT vòlè! de vòlè. Yeah. E abit yo deja pran pozisyon yo. Nou pral demare avèk dezyèm teren match foutbòl la, piske senatè peyi a e ki t ap pale avèk laprès. E mesye yo peye byen. E la w ap jwenn anpil bagay vini. E se konsa l toujou ye chak ane. E n ap anonse blan. E moun ki responsab pou pase ekleraj nan teren an. Pase l yon fwa pou nou. Pase l yon fwa.